Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depann de kilè wap gade videyo sa. Se toujou sou chanèl pa w la ou ye, Info Le Monde. Jodi a, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Kote ke mwen vin montre w kòman ou ka verifye si telefòn ki nan men w lan se yon telefòn ki orijinal oubyen èske l se yon fake. San nou pa fè anpil pale anpil mezanmi, avan menm videyo a kòmanse m ap envite ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye al abòne ak chanèl la mezanmi pou ou pa rate okenn videyo e ou menm ki te deja la sou chanèl la, m ap di ou mèsi dèske ou te chwazi antre nan fanmi an. Pa bliye toujou gade videyo yo, pataje yo ak fanmi w, zanmi w. E m ap pote yon ti konsèy pou nou nan moman ke mond lan ap travèse moman difisil sa a. Nou konnen peryòd la se yon peryòd tout moun sou kesyon de kowonaviris. M ap mande nou pran anpil prekosyon, toujou lave men nou e toujou aplike tout prensip ke otorite yo mande pou nou fè yo. Ok, n ap pase nan sijè videyo a trè rapid. Sijè videyo a nou konnen deja ki se kòman ou ka verifye si telefòn ou an se yon telefòn ki orijinal oubyen si w ap achte yon telefòn nan men yon moun, ou bezwen konnen telefòn w ap achte a si li orijinal, men kisa ou ka fè. Men l ap pi fasil pou ou verifye telefòn sa si l orijinal se si w ap achte telefòn nan dezyèm men. Si yon telefòn ki nèf, mèt moun k ap vann ou telefòn nan ou p ap gen aksè pou fè sa pou w ka konnen si l nèf, si l orijinal avèk si l fake. Pou fè sa, ou prale nan Play Store sou telefòn nan. W ap ouvri Play Store. Ou prale nan 3 ti bar ki anlè a. W ap klike sou li. Lè l monte konsa, ou prale nan paramèt. Ok. Lè w rive nan paramèt, w ap desann anba. W ap desann, w ap desann, w ap desann, w ap desann nèt, ou prale nan sètifikasyon Play Protect. Lè w rive nan sètifikasyon Play Protect, depi w wè li make l'appareil est certifié, se ke telefòn ou an orijinal. Menm jan nou wè la, telefòn mwen an, li orijinal. Paske li make l'appareil est certifié. Si ou ta wè l make l'appareil n'est pas certifié, se ke telefòn ou an li pa orijinal. Ok mezanmi, se te jis ti videyo sa m te pote pou nou. Trè trè fasil. Se ke ou bezwen mete tèt ou la pou fè l. M ap redi nou li ankò, m ap repete aksyon yo ankò pou nou ka wè kòman m fè l. W ap ouvri Play Store. Ou fin ouvri Play Store, ou ale sou 3 ti pwen sa yo anlè a. Epi ou ale sou paramèt. Epi ou desann anba, kote ki make sètifika, sètifikasyon Play Protect la. Kote pou wè l make l'appareil est certifié, se ke telefòn ou an orijinal. Ok, mèsi mezanmi dèske nou te chwazi pase ti moman sa avè m pou nou te gade videyo sa. M ap mande ou menm ki sou chanèl la deja, pa bliye toujou rete la avèk nou, kòmante, like e pataje. E ou ka kite yon kòmantè pou mwen, pou w ka di kisa ou panse e kisa si gon bagay ou pa konprann, n ap toujou la pou nou fè w konprann li. Ok mèsi, n ap kwaze trè byento pou yon lòt videyo ankò. Mèsi. Tchaw tchaw.